Bondye beni w, Bondye beni w maten an, nou salye w à la gloire de Dieu. E sa pral depan de a ki lè ke w ap gen pou tande e videyo sa. Men nou di w bonswa e bonjou. E nou kwè avèk gras Senyè a, n ap dòmi ke n ap leve an byen à la gloire de Dieu. Maten an, kisa nou vin pale w maten an? Nou vin pale w de lanmou. Lanmou, kòman ou kapab dekouvri yon lanmou ke yon moun genyen pou ou antanke yon zanmi. E pafwa, e ou kapab fè yon pil tan, oubyen 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, ou byen ansanm avèk yon moun, e poutan moun nan li pa renmen w vre. Li pa renmen w vre. E se yon bagay, se yon bagay ke li kapab ap chèche pou l jwi nan men w. Se yon enterè ke l ap chache pou l defann nan ou. E depi souvan ou pral wè moun sa, l ap montre w li fou pou ou, l ap montre w li prèt gade pou l bay vi l pou ou, tandiske manti se pa vre. Sa vle di ke se sa ke l ap chèche a. Kou l fin jwenn li, e ou pral wè pi devan, tout fason ke li te konn ap viv avè w, tout jès li te konn ap montre w yo, w ap wè toudenkou, w ap wè li chanje. Paske sa li te bezwen nan ou an, avantaj li te konn ap chache nan ou a, enterè li t ap chache nan ou a, enbyen li fin jwenn li, epi li ale. Èske n konprann? Moun sa a, li pa t renmen w, se yon moun ki te apresye w, ke pou sa ke w genyen, pou sa l kapab defann nan ou. Men moun ki renmen w lan tout bon an, maladi w se maladi l, soufrans ou se soufrans pa l. E nenpòt ti bagay ke l ta wè w genyen, li tou prè pou l al kot Bondye, li tou prè pou l pran jenou l pou ou. E depi moun sa ta wè fason ke li te konn wè w, jan l wè l te konn wè w la, li wè ou on jan devan l, li pa pral fè moun pou ou. Li pa pral mache pale w mal. Li pral kot Bondye, li pral di, Senyè, m pa ka konprann zanmi m nan. Èske w konprann? L ap tou prè pou l al kesyone Bondye pou ou, pou l al kot Bondye pou ou. Èske w konprann? Sa se moun ki renmen w lan. Moun ki renmen w lan, anyen w pa enterese l, lajan w, byen w, sa w posede, li pa enterese l. Sa ki enterese l, se sali w. Li sansib pou sali w, li sansib pou levanjil ou an, li sansib. Li sansib pou w, li ta renmen w sove, li ta renmen pou w sèvi Bondye, li ta renmen pou w pran yon lòt dimansyon, li ta renmen pou w chanje klas lakay Bondye. E moun sa k renmen w tande. Moun ou wè ki montre w gade, li ta bay tèt li pou ou, li gade, li ta dechire, li ta devore, manti. E sou blòf li, li pa renmen w vre. Se yon enterè l ap chache nan ou. Se de menm, w ap wè gen yon nèg oubyen gen yon fi ki kapab montre li renmen l. Fi a ka montre nèg la li renmen l, li renmen l, li renmen l, tandiske manti se pa vre. Kou l fin jwenn sa li jwenn nan men nèg la, epi toudenkou, li chanje avèk nèg la, li te gentan wè nèg la gen tout defo, se de menm tou pou fi an, pou gason an, depi l fin jwenn sa pou l jwenn nan men fi a, epi lè sa l pral wè fi a pa t konn li, li pral wè tèt fi a te kwòt, li pral wè fi a pa t gen sousi, li pral wè fi a te manke yon dan. Èske w konprann? Tout sa, tout jès li te konn ap fè yo, pou l te demontre w li renmen w, tandiske manti se pa vre, li pa t renmen w vre. Se yon bagay li t ap chèche nan ou. Ebyen mwen vin di w maten an. Aprann dekouvri lè yon moun renmen w avèk lè yon moun apresye w. E moun ki renmen w lan, e w ap dekouvri sa lakay li, moun ki renmen w vrèman. Moun ki apresye w la pou sa w posede a, w ap dekouvri lakay li tou. Paske chak de eleman sa yo, yo fonksyone, yo travay yon fason. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dans le Seigneur. Ke gras la akonpanye w, ke pwisans la akonpanye w, ke Sentespri a louvri zye w pou l kapab fè w wè moun ki renmen w lan avèk moun ki apresye w la. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dans le Seigneur. Maranatha.